Antre Vilaj de Dye, tande banm di w, mwen menm lè m di m ap antre Vilaj de Dye, si m ta chwazi antre Vilaj de Dye, m ap fè ekip pa m. M ap chwazi 19 polisye, m pa di plis. M gen 19 polisye la, fò yo ta kite yo k avè m wi, ki nan tout kalite inite espesyalize. Epi n ap fè team pa nou, y ap ba nou blende tou, y ap ba nou zam lapolis, materyèl lapolis sèlman. M pa bezwen nèg ki pa chèf ki pot zam. A polisye sèlman m prale. Nan nou 20 polisye a k prale a, sa ka rive nou 9 wi k tounen. Nou 11 mouri. Men n ap frèt Vilaj de Dye. Men pou nou frèt li, fò m aksepte sa wi. Nèg a gen zam nan men l. Reyalite geto ke nou pa konnen. Ke mwen menm kounye a ki se pitit geto m konnen. Polisye k anndan geto konnen l. Lè nèg a wè polisye a ap avanse twòp sou li. Nèg a tiye 4, 5 moun anndan geto a inosaman epi l di w se lapolis. Epi yo rele mesye a la. Mesye a fè rapò. Epi mesye a di w lapolis fè masak. E sa k fè m di met mesye a sou kote. Kondisyon m nan sa tou wi, fò moun byen konprann li. M pral anndan Vilaj de Dye epi y ap aksepte ke y ap aksepte ke ap gen domaj kolatero. E domaj kolatero a, m kapab fè echanj avèk Izo, e pa konsa l rele ti vòlè sa. Ti vòlè ki t ap pale avan yè nan radyo k ap di l konn kidnape moun nan. Wè jan peyi a fini, yon nèg kidnapè l kanpe la alèz pou l ap di l kidnapè. M pral dèyè Izo mwen menm, m pral dèyè Manno, m pral pran Manno anndan. M pral pran Izo anndan Vilaj de Dye. Nou 20 an prale, nou 11 ap mouri, men nou 9 ap antre. Ebyen avèk tout lo bagay nou pral tande pa la swit yo k ka rive. Paske ap gen bagay. Men sa ka rive nou 20 an sòti tou. Sa ka rive nou 20 an mouri. Men ou konn sa k fè nou 20 an pa ka mouri? Si nou 20 an mouri, ou janm wè aktè mouri nan fim? La mal fini monchè. Aktè nou ye mwen. Aktè byen m pap ka mouri monchè. Nou 20 an nou 15 ka mouri, nou 16 ka mouri. Men e pa aprè 3 jou goumen nou, 4 jou goumen nou 16 la ap mouri non. Paske ou panse zam, pil zam nèg yo ap aliyen, men sa k 5 segond lan, pran pil zam met nan mi fè makak, fè moun pè. Ou panse sa di. Sa pa fristre polisye yo monchè, e pa zam yo polisye yo pè ki fè yo pa goumen. Polisye a pè lè l fin goumen anndan Vilaj de Dye pou yo pa fè yon rapò kont li, pou yo di l te fè masak anndan Vilaj de Dye. Eske anpil polisye gen menm repondong avè m? Ou konn sa m rele repondong mwen frè m? Mesye sa w wè k chita dèyè a m pap ka kite nou filme l men l kanpe nan do nou an. Se yon Marines wi l ye. Lè l ap antre sot Nouyòk li vin a pantalon, li vin a djin, li vin a mayo. Ou konprann? Lè l pa isi m rele l, li voye yon 200 dola ameriken. Lòt dyaspora zòn nan, mèt kay sa, mèt kay sa. Kòmsi, yo, ba Dèlma pran swen m, paske m pran swen ba Dèlma. Men e pa tout polisye ki gen menm repondong avè m. Polisye a li menm lè konsa, polisye a pè antre, bon m ap antre anndan m pral goumen. Si m pran yon bal m mouri, kiyès k ap okipe madanm mwen dèyè? Aprè 2 mwa yo koupe chèk nou. Polisye a ap reflechi tout bagay sa yo. Aprè 2 mwa chèk li ap koupe. Polisye a ap reflechi, m ap antre anndan vilaj la m al goumen. Si m pran yon bal, nan ki lopital m prale? Pafwa nèg a konn bezwen al pran swen, yo di se Kiba pou l ale, tout moun fèmen je l sou li. Lè m di m pral anndan vilaj la, m ap siyen tout sa yo wi. An ka ou youn nan nèg mwen yo pran bal, n ap asire nou ke n voye al pran swen Kiba. An ka ou nèg la mouri, n ap asire n ke n ap pran madanm li a pitit li sou responsablite l. Epi, ti vòlè Vilaj de Dye an lage. Pou n wè kote n ka rive, pou n wè si se towo gwonde nou ye. Pa gen towo gwonde nan peyi a. Nou gen sitirans Leta, nou gen sitirans nèg politik, nou gen yon pakèt zam nan men nou, n ap vòlè. Nou pa lòt bagay ke vòlè, ke kidnapè. M t ap fini avè nou. Si an ka gouvènman an ta rele w, èske w p ap gen dout pou w al kote yo, pou w al chita pale avè yo? Gouvènman rele m. Kòman gouvènman rele m nan frè pa m? Kòman gouvènman rele m nan? Gouvènman pa t konn rele m deja. E pa kounye a gouvènman an pral rele m. Sou gwo deklarasyon w fè an rapò ak Vilaj de Dye. Pou ta al met lapè anba. M ap chita, m ap chita, m ap chita, m ap pale avèk staff moun ba Dèlma yo. M ap reyini tout moun ba Dèlma yo, m ap pale avè yo. M ap rele fanmi m, m ap mande yo konsèy. Epi, m ap rele kèk bon zanmi m gen nan peyi a, m mande l konsèy. Epi, m pa konnen nou ka chita pale. M ka chita pale a tout moun, e Ayisyen m ye, Ayisyen yo ye. E Site Solèy, sa k ap pase Site Solèy la se yon bagay ki pirman politik, menm jan avèk plizyè lòt dosye ki konn ap pase nan peyi a. Sa k ap pase Site Solèy la, se kanpay elektoral la ki kòmanse. Kanpay elektoral la demare la, san menm ke nou pa rann nou kont. Se nèg ki ap prepare teritwa l pou lè yo pral di eleksyon, e ke pou li menm pou l asire l ke l ap gen eleksyon sa a byen fasil. Se nèg ki ap prepare teritwa l pou si pa gen eleksyon, se yon tranzisyon k ap genyen, e ke pou yo menm pou yo ka di bon m gen Site Solèy nan men m, nou konn sa ke Site Solèy vo. Kòmsi lè n bezwen mobilize moun, lè n bezwen met moun nan lari, si n bezwen fè dezòd, lè yo di Site Solèy pral nan lari, tout moun konn sa l reprezante. Kounye a, si nèg la rive gen Site Solèy nan men l, li ka fè presyon sou gouvènman an pou yo ba l ministè, pou yo ba l direksyon jeneral. Epi, nèg la ap goumen pou teritwa. M pa gen anyen pou mwen nan sa k pase nan Site Solèy lan. Efektivman, pou listwa e pou laverite, antanke moun ki pot zam, antanke polisye, wi, Andris Isca e zanmi m. E chak fwa m gen okazyon pou m di l, mwen di m pap janm pa zanmi Isca, toutotan Isca ret nan liy li ye la, on nèg ki pa vle wè kidnapè, On nèg ki pa vle wè gang, on nèg ki pa vle wè nèg k ap fè kadejak sou moun, on nèg ki gen pwojè pou on lòt Belekou, on lòt Site Solèy, on nèg ki toujou ap mande m kilè n ap met tèt nou ansanm e ke pou nou goumen kont politisyen tradisyonèl sa yo, anfen pou yo pa pran nou pou bandi, epi pou nou kòmsi chanje peyi a vrèman. Chanjman n ap pale a, chanjman reyèl lan. Iska toujou ap pale l avè m. M pa ka pa zanmi Iska. Men, kòm moun k ap goumen pou pran teritwa, k ap prepare eleksyon l pou l genyen an, li menm li pa vle wè Iska. Iska se yon eleman jenan li ye pou li. Li pa vle wè Matyas. Matyas, se li menm k ap dirije Boston an. Nèg sa yo se eleman jenan pou yo. Poukisa se de Iska yo pale? Poukisa se de Matyas yo pale? Yo pa janm site non Ti Gabriyèl. Kòmsi Ti Gabriyèl la li menm se yon 5 pa gen zam nan men l, oubyen moun k ap pwoteje l la pwisan, yo pa janm ka site non Ti Gabriyèl la. Ti Gabriyèl la yon towo gwonde, yon papa, yon papa Bondye, oubyen m pa konnen sa l ye, ki fè non l pa janm site. De se fè kounye a kòm nèg yo ap fè batay pou yo pran teritwa, e gon goumen ki eklate anndan site a la pou mete Matyas deyò, pou mete Iska deyò, kounye a pou Site Solèy tonbe nan men sèlman Ti Gabriyèl. Yon fwa ke Ti Gabriyèl ap dirije, bòs Ti Gabriyèl, patwon Ti Gabriyèl, kounye a ap ka fè presyon sou gouvènman jan m di an, e pou ba yo e pòs ministeryèl, pou ba yo meri, e li tou asire l ke l ap regenyen eleksyon ankò. Men, se devwa gouvènman an, se devwa prezidan peyi a ke nou te vote. Menm lè, menm mwen pa t vote l, men gen yon pakèt moun ki te vote l, e menm si m pa t vote l, li se prezidan m. Se dwa l e ke pou l chache konn sa k ap pase a. Se dwa l pou l pran responsablite l nan sa k ap pase Site Solèy lan. Se dwa lapolis pou lapolis pran responsablite l nan sa k ap pase Site Solèy lan. Se menm bagay ki rive Lasalin nan wi. Nou pa pran responsablite nou. Aprè, nèg itilize sa k pase a pou fè rapò degrenngòch epi pou foure non moun ladan l, pou detwi moun a dè fen politik. Pou listwa e pou laverite, m pa gen anyen pou mwen nan goumen k ap pase Site Solèy la. Pou listwa e pou laverite, Andris Iska e zanmi m. Pou listwa e pou laverite, pa gen yon jan m kapab jwenn pou m ede Iska. Wè, mwen di l ankò, pa gen yon jan mwen jwenn ede Iska. M ba w garanti sa, frè m. M ap ede Iska nan tout fason ke m kapab. Au péril de ma vie, tout moun konn lè m byen a moun byen avèk a kè m a nanm mwen. Si se sa k ba w pwoblèm, ou konn Iska zanmi m, ou konnen m ap ede l, ki fè w ap fè moun al nan radyo, ki fè w ap fè moun ekri sou rezo sosyo. Gade yon bagay nou fè. Goumen eklate Site Solèy, nèg yo pran 3 jenn gason oubyen 6 jenn gason yo rache yo. Lè y ap rache jenn gason yo di e nèg Babekyou k ap rache yo wi. Nou menm antanke jounalis, gade pou n wè si bò isi a la, de bò isi a a jis kote Site Solèy a. Gade nou wè bò isi a gen gè? Si e pat pou kowonaviris lan, nou wè ke m gen bokit sa yo la, m ap fè moun yo respekte konsiy yo, n ap fè efò pou n wè si moun yo ka respekte konsiy yo e plis ke posib. Ou t ap wè tout timoun nan la, ou t ap wè tout moun ap vake a okipasyon yo, senp tankou bonjou. E pou n pase a lòt kesyon, m pa gen anyen pou mwen nan sa k ap pase Site Solèy la, e Iska e zanmi m, e l ap rete zanmi m. Le jou Iska patisipe nan yon kidnaping, le jou Iska vòlè, lè sa mwen menm a Iska ap sispann zanmi, paske mwen menm m sèmante sou vi m pou m pa janm byen a vòlè, pou m pa janm byen a kidnapè. Wi, antanke ou pale de bòs e ti, wi, ou pale de bòs an, men èske ou ka di nou ki bòs li ye? Ou konn sa k rive peyi an, moun site non moun nenpòt jan. Mwen menm m pa plase pou m site non okenn moun. Men, al mennen ankèt ou menm antanke jounalis, w ap wè si pa gen yon men politik ki dèyè sa k ap fèt Site Solèy la. Al mennen ankèt ou w ap wè si misyon an se pa dechouke Iska, si misyon an se pa dechouke Matyas, si misyon. Paske m di w e goumen teritwa. N ap dechouke Iska, n ap dechouke Matyas, aprè, ou wè gon lapè Lasalin la, aprè n ap pase pran Lasalin. Goumen, gè Lasalin an gen pou l reeklate ankò. Yon fwa depi yo met Iska deyò, yo met Matyas deyò, eskize, yo pral pran Lasalin. Depi nou met Lasalin deyò kounye an, enben, n ap fè nèg Tokyo atake Dèlma 2. Depi nèg Tokyo atake Dèlma 2, n ap pran Dèlma 2, n ap atake Babekyou. Lè n met Babekyou deyò kounye a, tout teritwa sa yo nan men nou, nou ka fè presyon sou gouvènman, e lè pral gen eleksyon, e nou pwisan, tout sa n bezwen n ap jwenn li. Se yon goumen pou teritwa l ye. Ou konprann jan m di w lan? Sa vle di, ou menm al mennen ankèt, w ap wè èske pa gen moun ki bezwen gen eleksyon ki dèyè tout sa k ap fèt la la. Pou listwa e pou laverite, Babekyou, non w kòmanse site nan laprès apati de masak Lasalin. Kisa dosye sa ye, nan ki nivo l ye o nivo lajistis? Pou rektifikasyon, non m kòmanse site nan laprès aprè 6, 7 jiyè 2018. Avan se te Gran Ravin, Gran Ravin se te yon operasyon lapolis e ki te gen, jan m te di a, ki te gen dè domaj kolatero ladan l. Pa t gen masak Gran Ravin, pa t gen masak nan lekòl la jan yo t ap di a. Lapolis dan lemond antye, depi l al nan operasyon, toujou fè dè domaj kolatero. E anndan lekòl Maranata a te gen dè domaj kolatero, te gen dè pèt an vi zimèn, se te gen polisye ki te mouri sèt, te gen lòt moun tou sivil, fanm ki te mouri, men jan m di an, se te yon gètapan nou t ap goumen e ke echanj bal fèt, epi domaj kolatero a pwodui. Non m kòmanse site nan laprès, se apati de 6, 7 jiyè. Men avan sa, menm Site Solèy sa yo di y ap goumen, Iska ap goumen pou mete m chèf la, yo te di m te pran 2 ti jèn gason, m tiye yo, m boule yo. Aprè kounye a, aprè 6, 7 jiyè, pozisyon m, mwen kanpe katye sa m chita la m leve timoun ladan l. Gang te fè lalwa ladan l. Bon, e sa e gang ki te kòmande l. Ou konprann? E yo k deside tout sa k ap fèt. Jodi a nou mennen yon goumen kont nèg sa yo, nou chwazi mete yon lapè nan zòn nan. Lè 6, 7 jiyè rive, nèg yo te bezwen ba Dèlma pou yo te dechouke. Nou kanpe. Lè m di nou kanpe a, mwen menm, polisye zòn nan, sitwayen zòn nan, notab zòn nan, nou kanpe, nou di non, ba Dèlma p ap dechouke, n ap ba yon lòt imaj. Aprè 6, 7 jiyè kounye a, lè nou vin ap site, kòmsi kòm yon eleman jenan, vin gen 17 oktòb ki vin ap rive. Apati de 17 oktòb m vin gen òf. Sèl erè m fè nan dosye sa m pral pale la. M te gen posiblite pou mwen te pran 2 galil Fernando Duclair te pot ban mwen a 80 mil dola. Fernando Duclair te pote 2 galil ban mwen a 80 mil dola e ke se te yon fason pou m te fè anpil dezòd pou te enpeche prezidan Jovenel Moïse desann Pon Wouj. Malgre m pa t pran l nou al gade, al gade pou n wè 17 oktòb 2018 kòman sa te fini pou Jovenel anba Pon Wouj. E otomatikman kounye a m pa aksepte l. Epi m te di bò lakay mwen p ap gen dezòd, yo kòmanse atribiye m a phtk. Nou menm ki la poze tèt nou kesyon. M ap travay pou phtk, epi on minis jistis sou phtk siyen pou revoke m. Pou m revoke lapolis, se minis jistis lan wi ki pou siyen. E minis jistis ki siyen an, se on minis jistis ki nan phtk. Brèf, ann avanse. Nou m kòmanse site apati de lè sa. Lè 18 novanm vin ap rive, 2018 toujou, òf yo vin ap kontinye. Pou nèg dechouke anba sa la, Rony Timothée ki se kondisip mwen, Smith Duplessis. E pou listwa e pou laverite, e politik l ap fè, m pa mande l tou pou l konfime l, li p ap janm konfime l. Te di m yo Jimmy, e pral gen masak Lasalin 13 novanm, avan 18 novanm. Masak Lasalin, swadizan di masak ki fèt Lasalin. Ok, paske kilè gen masak? Nou gwoup moun sa yo k kanpe devan m lan, se kamera m wè nan men nou, se mikwo m wè k nan men nou. M rale zam mwen tiye nou la m fè masak. On nèg ki gen zam nan men l, ki m gen zam nan men m, nou w ap chache m pou w touye m. M ap chache w pou m touye w. Gran achitèk la ban m chans e mwen k jwenn mwen, e mwen k jwenn ou avan m touye w, sa pa ka masak. Moun a zam k ap goumen, ou pa ka pale m de masak. Se te 2 gwoup gang ki t ap goumen. E ankò m ap presize, lè yo met non m nan masak Lasalin, m pa t menm konn moun ki rele Ti Jinyò a. E m pa janm di moun mwen pa konnen, kounye a si yo met Ti Jinyò kanpe devan m, m ap di men kiyès ki Ti Jinyò. Men alepòk m pa t menm konn ki moun ki Ti Jinyò a menm. E se te menm traktasyon politik yo toujou. E ke Rony Timothée te toujou di m yo, si m rejwenn li, e ke pou ede l fè goumen, e pou voye Jovenel ale a. E ke l ap fè Pierre Espérance pa met non m nan rapò pa l ki pral sòti. W ap remake rapò Fondasyon Je Klere a te sòti avan rapò rnddh lan. Misye te pwopoze m sa yo. E sitou li te di m Pierre Espérance ap gen bezwen pou rann li sèvis. E m te di sa deja plizyè fwa m pale nan radyo, m di l, sa m ap viktim jounen jodi an, masak Lasalin w ap pale a, pa t gen masak Lasalin. E jodi a gen yon swadizan di lapè, e an bon kreyòl, nèg geto k ap ki pral gad videyo sa konn sa m rele lapè pèpè. Gè sa ki gen Lasalin nan gen pou l reeklate ankò, e mwen k di nou l. E, men, pandan ti moman lapè a, Dòsena Jan Rebèl, ki responsab komisyon dezameman, l ka temwanye sa, m pa gen anyen pou mwen nan masak Lasalin. E nèg yo konnen trè byen se yon dosye politik ke yo t ap itilize kont gouvènman, epi mesye ki gen doktora, mesye ki gen doktora nan fè fo rapò sou moun nan, epi li jis met non m ladan l. Men m pa t nan masak Lasalin. Men kounye a kòman ou sòti? Yo fin revoke w, ou revoke, kounye a ou pran avoka, kòman dosye a ye kounye a? E ou konn dosye lajistis mache lan, Mwen gen yon avoka, sitou lè nou pa gen avoka. Sa k fè moun pa konn kòman dosye m nan ap mache. Lè w pa gen yon avoka k ap plede pale nan radyo, moun p ap konnen ki sa ki ap regle. Wi, m gen avoka e m ap eseye gade pou m wè kòman nou kapab rezoud dosye an atravè lajistis, paske se lajistis ki mete manda a dèyè m. Ebyen, se nan lajistis tou pou nou rezoud li. E wi, m gen yon avoka k ap bat pou li rezoud dosye a, men Pou yon rezon oubyen pou yon lòt, m p ap di nan ki pwen ke n ap avanse. Tou prè jodi an pou ta reyentegre lapolis la pou ba l sèvis li? M pa kwè. M pa kwè. M gen konviksyon m ka ede lapolis. Men m p ap janm retounen kòmsi polisyè a inifòm sou mwen pou m chita nan yon bakòp ankò pou m ap travay. Paske ban m di w, imajine w, ou pran yon enstitisyon ki osi nob tankou lapolis, enstitisyon ki gen plis moun serye nan peyi a, Polis Nasyonal Dayiti. Enstitisyon ki gen plis moun onèt, rezon. W ap wè gen nèg la k ap vòlè, w janm tande yo arete lòt nèg k ap vòlè. Malgre tout sa n ap di, w ap wè depi polisye a nan kidnaping e pwòp polisye ankò k arete l, e lè y arete w yo pase w nan televizyon. Ban m konbyen fwa yo arete yon lòt vòlè la nan lòt enstitisyon wè yo pase l nan televizyon. Se sèlman lapolis nasyonal Dayiti ki fè sa. Men lè w pran yon enstitisyon konsa w remèt li ba yon nèg ki di l ap defann dwa moun, ki politize lapolis lan, kòmsi lè Annie prete l revoke m jan l revoke m nan, E pa lapolis non k revoke m pou mwen, e Pierre Esperance wi k revoke m. Ok, an rapò avèk ensekirite Tanba antanke polisye, nou konnen polisye yo fè anpil tantativ pou yo restore lapè nan Vilaj de Dye e sa pa janm ka fèt. E ou menm, kòman ou wè bagay sa antanke polisye? Toutotan peyi a pa prè pou l fè sakrifis pou nou aksepte ke gen domaj kolatero, e anndan Vilaj de Dye, nou fèk kare ap lave men nou, epi n ap siye l non pil tè ankò. Èske se yon bagay ki difisil pou antre anndan Vilaj de Dye? Kòman fè l difisil la? Gen kote k difisil pou lapolis antre? Pa gen kote k difisil non pou lapolis antre. Barbecue, jodi an la nou konnen aktyèlman la gen yon gwo maladi dan le mond ki se kowonaviris. Ou menm tou deja fè anpil sansibilizasyon nan zòn pa w. Di nou kòman ou konte fè sansibilizasyon sa la. E wi, m byen kontan n vin sou kowonaviris lan. W ap gade ke nou gen yon pakèt bokit la. Men avèk fèb mwayen nou gen, nou pa gen leta ki akonpaye nou. E mesye ki ap di m PHTK yo, mesye ki ap di m ap travay pou gouvènman yo, jiska prezan m pa wè yon moun gouvènman, m pa wè yon moun PHTK ke k pa t janm zanmi m, ke m pa t janm gen yo tou. Jiska prezan, sa mwen genyen la, jiska prezan sa mwen genyen, se yon komèsan ki fè nou kado e sa e bokit sa yo. Li voye l vini yon kado. Li voye l vini avèk klowòks e ke nou mete 4 pa riyèl. Ou ka voye je w la, ou ka gade pou wè. Nan chak riyèl, nou mete 4, nou met savon, epi nou mete dlo, nou met klowòks, yon fason pou moun yo ka lave, pou moun yo ka lave men yo. Nou mande moun yo ret lakay yo plis ke posib. Nou itilize megafòn, nou fè moun ap pase, ap pale de maladi an, e nou eksplike moun yo si yo gen maladi a pou yo pa sere l. Paske si w sere maladi an, nou p ap ka fè yon demach pou yo ta voye w lopital, omwen pou w ta gentan jwenn yon ti swen. E m ap pwofite mande tout moun yo, mezanmi, respekte konsiy lan, respekte sa gouvènman an di. Kowonaviris pa ka gen politik ladan l, kowonaviris pa politik, kowonaviris bèl e byen egziste, li la, nou wè sa l ap fè nan lòt peyi, rete lakay nou. Pi bon remèd la se rete lakay nou, e Leta akonpaye moun yo pandan n ap mande moun yo ret lakay yo. Pa bliye tou, moun yo pa ka ret mouri grangou. Pran dispozisyon e ke pou moun yo kapab manje, pou moun yo kapab jwenn e sa ki nesesè pou yo kenbe pandan peryòd ke nou mande tout moun pou ret lakay yo. Barbecue, pou jodi a la, kesyon pa m pou ou, kòman, èske prensip gouvènman an pran yo, ki se de 8 è di swa a 5 è di maten pou moun pa nan lari, èske sa repete, epi èske sa vrèman respekte nan Ba Dèlma? Dezyèm kesyon mwen gen pou ou, ou menm anteke moun k ap viv nan Ba Dèlma, anteke yon moun ki, m te ka di w, Ba Dèlma li menm konte sou ou pou avansman yo. Kòman w konprann sitiyasyon k ap pase anndan Gran Ravin nan moman la pa rapò a Matisan 7? E m ka plis pale pou Dèlma 6, an se ki a trè avèk 8 è di swa tout moun lakay yo. Wi, efektivman, 8, nou fè efò sa wi. Pou l fè 8 è, nou fè tout moun antre. Nou eseye fè l. Menm lè w konnen l p ap janm respekte a 100 pou 100, gen moun k ap toujou di w yo te gon dènye bagay yo pa t gentan achte, fòk yo sot deyò. Men, omwen m ka di a 95 pou 100 sa respekte pou Dèlma 6. Men, pou Dèlma 2, pou Dèlma 4, katye sa yo ki fè pati de Ba Dèlma, ki pi vilnerab ke nou menm la, e m panse ke l pa respekte, konsiy yo pa respekte. E talè konsa la, aprè entèvyou sa, m pral desann, m pral jwenn avèk lidè ki nan Dèlma 2, lidè ki nan Dèlma 4, e ke pou nou lanse yon mobilizasyon, yon sansibilizasyon rèd, e ke pou fòse moun yo, depi l fè 8 è di swa, fòse moun yo ret lakay yo, e eseye chache ki pi bon fòmil pou nou ka pwoteje moun yo kont maladi an. Pou ensekirite k ap pase nan Gran Ravin nan, mwen di nou sa deja, e se yon bagay ki pirman politik, li pa lòt bagay. Dèyè chak grenn bagay politik sa yo, toujou gen, dèyè chak nèg sa yo wè k ap dirije baz yo, ou wè k ap fè ensekirite a, gen de bra politik dèyè l. Ou mèt kwè m zanmi m, e l ap difisil pou Bougòy, l ap difisil pou Ti Lapli, pa gen nèg politik k ap pwoteje l. L ap difisil pou Izo, pou Manno, pa gen nèg politik k ap pwoteje l. E ou wè Ti Gabriyèl gen yon towo gonde k ap pwoteje l, k ap fè tout sa k ap fèt Site Solèy la la. Ou wè anyen pa ka rive Ti Gabriyèl. Konbyen fwa ou tande lapolis t al dèyè Ti Gabriyèl? Ou janm tande lapolis al dèyè Ti Gabriyèl? Sa se paske l gen yon towo gonde ki se yon gwo pwa politik ki ap pwoteje Ti Gabriyèl. W ap tande lapolis vin dèyè Babekyou, pandan yo di se Babekyou k ap travay pou gouvènman. Lapolis vin dèyè m la. Lapolis vin dèyè m. E pou listwa e pou laverite, m ap tou di nèg yo sa, si nou antre la, n ap oblije fè yon masak. Paske popilasyon pare jou nou antre la, pou yo kouche atè devan machin nan pou yo fè n pase machin nan sou nou. Ok men e kòman sa k te pase Bèlè a Babekyou, n ap fini avèk dosye sa, sa k te pase Bèlè ou menm avèk Bèlè. Bagay sa se Sa k pase Bèlè a, se menm bagay, e menm bagay ki sa k pase Lasalin nan wi. Al mennen yon bon ankèt pou nou wè èske yo di nan rapò sa a, e konbyen kay yo di ki boule Bèlè. Men nou menm tou pafwa fò n pèdi tan antanke jounalis. sou bèlè yo, al chache wè fanmi moun sa yo. Kot moun sa yo? Kot fanmi yo? Al chache wè yo. Se menm bagay politik yo isi, otomatikman nèg la sòti yon rapò, epi tout jounal releye l, epi se nèg la ki gen lavwa o chapit. Ou pa wè sa isi nèg ki pi konwonpi a, e li ki pale pi fò nan radyo. Ou wè nèg ki pi konwonpi a e li yo bay pale. Ok, Babekyou, donk entènèt yo ap swiv ou la. Donk gen yon moun ki poze yon kesyon, moun nan mande w ki kout men ou ka bay pou lapè ka etabli nan gè Site Solèy la. E m ka pale a Iska, pou lapè e retabli anndan Site Solèy, se atravè dyalòg. Tout sa pou ki fèt se dyalòg. M ka pale a Iska, m ka pale avèk Matyas, Iska ap dirije Belikou, Matyas ap dirije Boston. E towo gwonde a ki ap pwoteje Ti Gabriyèl la, depi misye li prele Ti Gabriyèl, li pale Ti Gabriyèl, Ti Gabriyèl ap ret nan wòl li. E m panse ke mwen menm m ka pale avèk Iska, m ka pale avèk Matyas, epi m di mesye, e kenbe zam nou yo, moman se moman kowonaviris li ye, e pa atake moun, epi.